Atis ayisyen fè kanaval san bezwen lè yo jwenn sa yo bezwen. Jodi a pèp la vrèman bezwen vwa nou. Nou p ap leve l paske kòb la pa tonbe. Nou p ap fè defisi. Pandansetan se pèp sa k konn ap fè defisi enèji, fòs li devan cha nou, voye nou monte chante melodi nou. Jodi a l ap fè yon lòt defisi san l ap koule, san pitit pitit li ap koule, pitit li ap koule. Nou p ap leve vwa nou. Kòb la pa tonbe. Mwen menm kè m ap dechire mesye, m p ap ba nou manti, kè m ap dechire. E m ap leve vwa m, li mèt mwen menm sèl, m abitye fè l. M ap fè l pou yo menm ki fè sakrifis la pou mwen deja. M ap leve l pou yo. Ok? Nou menm konsyans nou a jije nou. Èske se lajan an sèlman ki enpòtan? Oubyen manman nou, papa nou, frè sè nou yo ki nan mache yo, nan geto yo, si yo pa enpòtan tou? One love.